Hey, vini m ba w yon ti komisyon pou bay pou mwen lè m ale. Ou wè lè m ale, di manman m li te sèl moun ki te toujou kanpe avè m. Di l amitye yo malgre yo te trayi m, m ap pwoteje yo lè m rive anwo a kanmenm. Di zorye m yo dezole pou tray mwen fè yo pase chak swa nan kriye. Di papa m ke m pa t ap chèche yon papa pou tèt mwen, men m t ap chèche yon granpè pou pitit mwen. Di moun ki nan vi m nan mèsi anpil pou pasyans li, paske viv ak yon endividi tankou m pa fasil. Mèsi lanmò, mèsi lavi, mèsi letan, mèsi lapli. E si w pa t gentan di m ou renmen m avan m ale, ben ce sera déjà pas mal paske m pa ret kwè m te merite sa. Toujou kenbe menm ti prensip yo, renmen tèt nou, respekte tèt nou e kwè nan tèt nou. Sur ce, je vous souhaite de passer un excellent vendredi et un excellent week-end. Je vous adore, prenez soin de vous la famille. C'était Ryan.